Good morning, bonjour, kòman nou ye? Jodi a, e ankò yon fwa, mwen kontan la avèk nou pou pote yon lòt pawòl, yon lòt panse. E se dènye semèn mwad me a, m prèske rive nan dènye jou pou n konte 31 an, e se sou depresyon. Depresyon, e depression is real. Wi, depresyon se yon reyalite. E donk mwen vini pou mwen kab di nou ke se yon mo ke nou tande anpil e nou konn di, e lè n ap pale, nou pale de depresyon. Men menm lè nou di l lan, nou di nou santi nou deprime, nou di l diferan fason, e li yon reyalite, men lè li rive vrè pou nou oubyen nan antouraj nou, nou konn banalize l. Wi. When we say depression is real, se yon fason pou nou kab aksepte ke lavi a konn pote de bagay ke nou ka konsidere de pwa lou. Yes. We all carry some weight. Some of it we can see, some of it, it stays hidden deep inside the heart and the mind. Se sa. Jodi a, m ap pale de li pou mwen kabe ankouraje nou chak pran konsyans ke pou ou menm, pou mwen menm, se yon bagay ki ka rive pou nenpòt nan nou, de rezon ki fè ke nou deprime. So today, we naming many of what we all go through, but only a few of us are ready to talk about it out loud. Yes, depression, depression, depression is real. It's not a weakness. It's not a failure. It's a real experience. And we are not alone in it. Depresyon se yon kondisyon mantal ki afekte jan w panse, jan w santi, e jan w aji. It's more than sadness, wi, li plis ke yon tristès. E lè w deprime, ou ka santi ou fatige, ou ka santi ou pa anvi fè anyen, dè aktivite, dè bagay ke w fè chak jou ka vin tounen twòp pou ou. Ou ka santi w pa konte ankò, ou pèdi enterè nan sa w kwè, ou pa kab konsantre, e ou ka menm gen panse pou ou fè tèt ou mal. E mwen vle ajoute ke lè on moun ou deprime, on moun ka wè sa petèt paske yo wè w parèt tris oubyen fason ke w izole w, men gen moun ki deprime tou, l ap souri ba ou epi l ap mouri anndan. Se sa k fè ke mwen aksantye, you can be depressed and still be smiling. Paske se yon jan ke w ap kouvri bagay la, oubyen w ap kouri travay, w ap eseye wè devan tout moun ke w ap fonksyone. Yes, depression can show up in many ways. In some cultures, it may feel like pain in the body. Tankou ou gen mal tèt, ou gen vant fè mal. Wi. E lè ou konnen ke tout moun ka di w, ey, ey, ranje figi w la, sa w ap ban m la. Pandan ke, like, you crumbling inside, you keep smiling. In our culture, in our community, depresyon, le plus souvent, nou vle sere sa. And sometimes, e pafwa, nou abitye tande, ah, si w gon bagay pitit, lapriyè pou li, lapriyè sou sa. Oubyen, oh, sa w gon parese konsa? Ah, ou gen ase, e pou sa w genyen, gen moun ki pa menm gen tout sa w genyen. Tout mesaj sa yo, yo vin fè w ranfème w, yo vin fè w santi w wont epi w pa anvi pale. Yes, they can cause shame and silence you. But let me say this clearly. Having depression doesn't mean you're weak. No, it means you're human. Like I said, there are some signs. All of a sudden, you're not talking to anybody, you're pulling yourself from your friends and family. You're not sleeping, you're not eating. Pafwa, you're not even showering. w ap chèche pou sere pou w kriye, oubyen w santi w feeling numb, anyen pa di w anyen. Anyen pa di w anyen, menm sa w te abitye fè, li pa ankouraje w. Yes. Pou ou menm k ap koute m nan, remember, depression is real. Depresyon se yon reyalite. Ann pran ti moman. Panse. Èske ou menm, ou janm santi w nan eta sa? Kote w santi w vid. Yes. Ou santi w tankou ou empty. Yes. Say the word. Depresyon. Don't be afraid to speak the truth. Lè yon moun ou santi w deprime, mwen ankouraje w pou w pa rete pou kont ou. Pou w kab rive jwenn yon moun ke w ka pale avèk li, pou w di l kòman w santi w. Ou kab chèche pou w al nan terapi. Oubyen gen gwoup ki gen, ki okipe, ki ede moun avèk depresyon. E lè sa a, w ap jwenn kote ke yo kab koute w san jijman. Pa kouri di, oh, m pral, epi menm lè ke w santi lan, pa panse sa w pral ranje du jour au lendemain. You are not a burden when that happen. You are loved. Remember that. Remember too, you are not meant to suffer in silence. Depression is real. Se sa m ap repete. Depresyon son reyalite. Just like we say depression is real, healing is real too. Wi. Ou kab genyen gerizon. Ou ka vin santi w byen si w adrese l. Paske ou pa envizib. You are not broken. You are part of the community. You are part of the family. We see you. Remember that. Believe in the power in you. Donk, ke nou wè on moun li on ti jan kagou, li tris, oubyen l ap ri tout tan, si w konnen moun nan, daprè jan ke l abitye, prete atansyon a chanjman sa. Paske sonje ke menm lè lavi an e fè w santi ke tout bagay nwa, ou pa wè deyò, solèy la ap briye. Wi, solèy la ap briye. E solèy anndan w lan ka briye ankò. Li pa fin etenn. Donk, m ap di tout sa m ap di an pou m di depresyon se yon bagay ki reyèl. Se pou lè gon bagay ki rive e pou nan vi ou ki ka petèt te kondwi ou a depresyon, pou pa vag sa, pou pa santi w wont, pou pa vle pale de sa. Wi. Wi. Nan kominote nan, ankò m ap repete kiltirèlman, e anpil dekourajman ka vini pou mennen nou nan dezespwa, paske nou gon tandans kenbe bagay ki ap trakase nou. E nou konn tande yo di konsa, sa w bezwen rakonte afè w. Ok? Remember, depression is real. So is healing. Speak up. Fon ti reflechi. Sa k ap pase w? Sa k ap pase nan tèt ou? Yes. It affects how you think, how you feel, and how you act. Lè w deprime, bagay ap bouyi nan tèt ou, ou pa ka kouri, se nan ou menm li ye, l ap bouyi. E panse yo pa bèl, yo nwa. Lè konsa, yo pa fè w santi w byen. An menm tan tou, ki fè w ke w pa ka aji. Donk, jodi a, reflechi. Si w santi w pa bon, chèche èd. Epi si w wè yon moun nan antouraj ou, ede l. Kominike avèk li. Kòm mwen toujou di nou, e chak panse yo, se pou kab raple nou ke tout detay nan lavi nou konekte a byennèt total nou, a sante mantal nou, e sante fizik nou tou, paske gon koneksyon nan sa. Se yon ti moso m pote nan panse an, men m ankouraje nou pou nou kontinye konvèsasyon an avèk lòt moun nan antouraj nou, pou kèlkeswa jan l prezante an, ke se pran w pran w, ou rakwochi kò w nan yon ti kwen, tankou w wè foto sa a ke n ap gade sou ekran an, oubyen w ap souri, tout va bien, tout va bien, men ou pa ka bay tèt ou manti. E si w pa chèche èd, sa ka rive lwen. E ou gen dwa deprime, san se pa yon maladi mantal ke w genyen. Se yon bagay pasaje ki rive akoz yon sitiyasyon. Men si w pa adrese li, li ka vin deklanche nan lòt nivo. Sonje ankò, ou pa poukont ou, ou pa bezwen wont. Eseye fè sa w kapab pou w jwenn èd. Laverite an ap ede w. Lè w a chèche konprann sa ki ap trakase w lan, kòman w ka jere lavi. Avan m kite w, m ap raple ou ke rès la nan men w. We all always have a choice. Yes, you can do it. So do it. And share the word. Spread the word. Gaye pawòl la. Mèsi anpil. Bòn chans. Ok? Don't give up. No. You'll be okay. It's okay not to be okay. But you have to take actions. Like we said, turning your awareness into action. That's the word. All right? À bientôt.